Barbershop, Resipi Barbershop, n ap di l mèsi. Vag Lavi, Vag Lavi, men Vag Lavi, Vag Lavi avèk nou la. Vag Lavi, n ap di w bonswa epi byenvni sou plato Radyo Tele Lorидji. E mwen m ap di w bonjou paske l prèske 3 zè di maten. Vag, ou konnen w gen yon bagay lakay ou, ou kado, ou takle moun. Monchè, sa yon bagay lakay ou, se yon don, se yon don ke l ye. Ann kontinye toujou. Yeah, ou konnen sa e Bondye ki ba nou l, nou gen reflèks de li. So, m kontan aswè a m Orlando la. Epi Vag Lavi, NG Mix, Majo Mix. Nou tout fè lòbèy, nou fè l parèy. Pase pa gen youn ki diferan lòt. Majo Mix kraze, NG kraze, m kraze. Sa te montre se 3 djaz lou ki te nan kay la. Ou konprann? Epi peze 1 pou konfime se yon opsyon ki te fèt. Jodi vandredi sen an l konfime, ok. Bon, e lòt bagay ankò ke m gen pou m di w Vag Lavi, se pa rapò avèk jan ke ou menm tou, bagay yo vini fasil pou ou, mo yo vini fasil pou ou pou di, kòman sa ye pou ou? Èske se yon don? Kòman sa ye? Ban nou sekrè a non. Non, ban m di w, man, sa se Bondye ki ba nou l, sa vient de Dieu, man. Sa di nou pa konn kote l sòti, e wè n wè n konsa. E menm jan yo te konn di w, se rete m rete m fè m konsa, e pa anyen m fè pou sa. God la ap gide nou, mwen m se yon pwofèt. Bondye voye m devan l dèyè, epi mwen m se yon moun tou ki chwazi. M se yon chwazi. Bagay yo koutwazi wi, mwen m se yon chwazi pa God la, ou konprann, Dye linivè lan. Li mete m sou tè a pou m travay, pou m bay plezi, epi l pa ban m yon dat dekspirasyon. Alèz. Li di m e lè m mouri, m ap remèt demisyon m. Vag, gon lòt bagay ankò, m kapab eseye felisite w pou li, se pa rapò avèk, ou wè dans lan, dans sa a, ou enspire anpil moun. Èske ou enspire anpil moun? E sesi, se youn nan bagay tou, se youn nan pwen fò ke ou genyen tou ki rann, m panse ke tout moun nèt bezwen wè dans sa a nan men Vag Lavi, kòman sa ye. Monchè, kòman sa ye pou ou, dans lan, kibò ou te sòti a ide sa a? Bon, e dans lan, tout bagay w ap fè depi w pasyone de li. Paske fò w viv avèk objektif, menm lè w ka mouri ou pa atenn rèv ou, men toujou bat pou w nan reyalite a, paske rèv la se youn, reyalite a se de. Mwen m toujou di pou m tounen nan game nan fò m te tounen avèk yon lòt bagay, fò m te tounen yon lòt vèsyon, paske menm jan WhatsApp, Instagram, Facebook konn update, mwen m te vle update tèt mwen, paske m te vle fè yon bagay, men m ap modifye l, tankou yo di w rien de nouveau dans le monde, il y a seulement des modifications. Te gen zanno nan nen, te gen chèn nan pye, esklav yo te gentan fè l, men nou modifye l kounya, limena fè l. Konprann? Konprann? Te gen dread la ki te Samson, blòdè fè l kounya. Sa vle di mwen menm tou si m vin on la ankò, fò m vin a dans, fò m vin a lòt bagay, pase pandan m ap danse, pase m pa ka kite pèp la ap enjoy pou m pa enjoy. Yo peye m, non sèlman l peye pou l vin gade m, fò m moutre l m ap enjoy tou. E atis ki kanpe sèk w ap chante, li pa fè sans. Pa fè sans, se Fò w danse a piblik la dabò. Jan Majo fè l tou, ou wè Majo gade lonje dèyè l, ou konprann? E fò dèyè a vin jwenn ou, paske se yon kesyon de bèl fòm li ye. Pandan w ap jere diplòm nan, fò w jere fòm nan tou. E ba yo de l ye kounya, ou konprann? E marasa l ye boul pen. Vag, m gon slogan, se slogan pa m ke l ye, men m konnen se ou menm ki pral di m èske li valide. Èske m ka peze 1 an pou m konnen ke l valide? Se Radio Télé Loridji, etchamay la se la ke l ye. Bon, etchemay la se yon etchemay may li ye, ou met may pa w, bon la wi. Sa vle di ke mwen valide. Ou valide monchè, paske bagay la se, bagay game nan e konsa l ye. Kounya si w ap ret tann ou p ap jwenn non, e foure men pran wi l ye. Foure men pran. Men konn jan w ap foure men w pran tou, paske gen pikan, gen yo ka jere gèp pou w, paske lemond kanpe an kayen, bat pou w pa bèl. Alèz. Foure men pran. Alèz. Vag, si tout fwa vrèman ke ou gen yon dènye mo pou moun Orlando yo, kisa w t ap di yo, brother? Bon, mo m pou moun Orlando, li pa yon dènye mo non, paske m ap vin la ankò. E mo m ap di yo, men toujou enjoy, jan pwogram sa fini tankou yon kwazad, yo respekte tradisyon. Menm lè tradisyon ale, trajedi yo k rete. Men m wè moun Orlando fè diferans. E pwogram sa fini tankou yon kwazad, la paix soit avec vous tous. Yo fè santi se nan yon vèy de nwi oubyen yon jèn yo te ye. Yo konn se yon pwofèt ki la. Yo pa goumen, yo enjoy, y al lakay yo. Yo, pwogram sa fini tankou yon kwazad. Bon, shalom m pa ka konpare, paske yo di m shalom konn gen ti bou, ah bon sa fini twò byen. Epi moun yo enjoy mwen, epi m, e klaksòn nan fon poze. E moun yo enjoy mwen ase byen, yo fè m santi yo te kontan wè NG Mix ak Lavi, s on duo malè l ye. NG, parèt. NG Mix ak Lavi, e duo k ap bay pwoblèm deyò a la. Yo, n al lopital, yo preskri nou ret trankil nan chanm de kò. E nou trè dwòl. Lonbraj nou konn ap swiv nou, l fè l tounen. E pwason nou ye. Ou mèt wè nou nan bak la, je nou kale, n pa mouri. Slogan yo la, e la l ye, tande slogan yo se la ke l ye. Yo pa bay dira sòs pwa nan fèt, sa se defèt. Mezanmi. Dlo bouyi pa fè graten. Twal mouye pa ka pèt. Akra pa kibi. Bisiklèt pa boule gaz. Klaksòn pa fren. Merite pa presipite. Machandiz ofri pa gen pri. Kote gen kredi gen lajan. Kite rès la, ann kite rès la. Ann kite rès la. Mèsi anpil tout moun. Pa bliye, se te Radio Télé Lorigi, Gardy Lory, avèk Vag Lavi. Mèsi tout moun. A byento. Mèsi Major, mèsi tout moun. Ou kapab pran kamera sou tout moun. Mèsi.